Bon, pitit gason m, bon m di w yon bagay. Depi maten w ap etidye, ou pa janm chache yon bagay pou met nan bouch ou. Manje a pare. M ap manje wi, manmi. M ap fin fè sa avan. Kèt menn, maten an la menn, gad on van menn. M leve menn papa, m oblije met ti sandal mwen menn, pase yè swa menn m al dòmi a on chalè menn. Sa fè m met ti sandal la menn avè ba m la menn, m vin poze m la menn. Wi men cheri, li enpòtan, men ou konnen manje a premye plas fò w manje kanmenm. Ki manje w fè la manmi? Ah ou konnen nou pa gen anyen, m te sèlman fè on ti diri blan. Men pa gen pwoblèm non manmi. Jan l ye m ap manje l wi mwen menm. Malgre nou fè l souvan men jan l ye m ap manje l. Non se ede nou te. Pa gen pwoblèm, talè manmi. M ap fin fè sa avan. Dakò? Fò w manje. Dakò. Yo! Sa w konnen m leve m depi maten la menm m ap panse la menm. Ki panse w fè la Christelle? Chè, m wè yon machin baz sou entènèt la baz. Machin sa baz, fò m genyen l kanmenm. Bon, w p ap travay ou bezwen gen machin nan. Fò m fè ide a menm. Pis mwen monchè a metire l pou ou wi. Sa w di a enpòtan vre wi men. Imajine w men, m tou gen stil bòs la la, ou pa wè sa men. E machin nan m manke la baz. Se t ap bon wi men. Pase men m bòdè. Kon m reve sa baz fò m byen trip men. Oh, mèsi anpil wi manmi. Ban m ti pran la. Pase m bezwen bon anpil. Fò m byen trip men pou m ap voye kòb frape sou bouda fanm achte bèl machin men bèl kay baz. Sa gwo rèv wi. Bon yo. Wè nèg yo ap pale de machin men yon avyon. Lòt semèn nan se yon avyon m ap vire. Radote w ap radote. Non monchè, men nèg yo ap gen gwòsè bagay sa yo. Tenten w ap pase nèg la. Tankou talè a nèg la di w konsa, li ka achte yon machin. Mwen m pa ka posede yon avyon tou. Ou mande l, ap pale de machin. Ban m pale avè w. Ou mande l ki travay l ap fè. Nèg la pa bezwen travay pou l, li pa bezwen nan travay pou l ap achte machin. Men gen yon lòt bagay l ap fè mesye, gen dil. So, ban m di w, ou wè mwen menm? M manyen lajan pase nèg k ap travay. Ou menm wi. E men lòt semèn nan. Pase lari a monchè. Oh! Misye? Se yon gwo bagay nan men l. Gwo bagay k ap pale nèt. Nèg yo ap pale de machin, y ap pale de lòt bagay. Mwen elikoptè fò m genyen lòt semèn nan baz. Bagay sa pa anyen devan ti machin. Elikoptè papa. Ou fou? Misye. Ah, mwen menm e prive m ap genyen menm. Sa di menm, n ap post sa mesye, n ap boule pa menm. E misye men sèl sa lèm gen pam nan depim gen pam nan misye pap ka bò kotem non baz misye pap ka chita la jan w chita jodia la non baz. Depi e nèg la ou ye wap fonksyone ansanm avèk gran chèf bagay sa yo wè gwo sòlda ou paka ou paka pa gen lajan. Ah bon ou gen dwa fonksyone a nèg la e ti pousyè bagay li ba ou ba ou konprann sa se bwòs tèt sa se bwòs tèt ou bagay ou konprann sa m di la. E misye sa w panse menn tankou se jan misye di a menn. Nou ta chache jwenn kontak yon nèg menn, wè sa m di w la? M pa ba nou manti, m pa manyen zam. Ou pa manyen zam, nèg lari manyen zam, men nèg lari, nèg lari ka brase. M pa brase a zam, m rive sou nèg la an stil dyalòg mwen. Ou bon sou li? Yeah. Ou menm jan m wè w la, ou son blomay. Alèz. Oh! Enben, jan w di a, kèlkeswa jan m jwenn pou m fonksyone a, pandan pou m fè kòb la, m ap fè l. Bon, pitit mwen, depi maten w leve w nan yon jwèt. Chè, jan nèg yo ap pale a vre, man, chemen lajan pa gen pikan. Mesye, peyi a deja pa ofri nou anyen, mesye. Yon gouvènman moute la, l pa fè anyen pou nou. Hein? Nèg yo, nèg yo vre sa yo di a vre papa. Chè. Mesye, ban m di nou yon bagay. N ap pale konsa la, ou wè, men misye dèyè nou an la voye je pou nou. Depi talè l ap tande sa n ap di la yo. Men mesye, poze misye kesyon sa l vin fè la. Sa n ap fè la mesye? Ebyen m pa gen dwa pou m jwe la ankò? Epa w pa gen dwa pou jwe la non. Maten, ou pa fè okenn anyen, menm chanm ou pa menm ranje menm ou vin chita la nan bèt kounye a konsa w reponn mwen. Ebyen ou pat banm chanm nan ankò, e pa pou mwen l ye? M fè sa m vle, so m leve m vin jwe, m pa wè gen anyen pou wè nan sa non. Men ou pa konn grangou menm. Kot manje a? Sa m te wè w t ap fè a? Koton blan? Enben, pitit mwen, koton blan pa koton blan, se li nou genyen, se li pou m fè. M pa gen okenn anyen, se li m genyen, se li pou m fè. Enben, frè, ou ka di nou menn, ki rezon w kanpe dèyè nou an la, baz? Paske si se yon toutè oubyen tou m pa konnen, si se kèk bagay ou vin ap, envestigasyon ou vin ap fè menn. Fò w ta esplike nou menn, paske nou la, nou wè w la lontan, depi w kanpe dèyè nou an la, ou gen plis ke 30 minit dèyè nou an la. Gen yon nèg ki vle ede nou tou. Paske gen dwa tande nou ap pale la lontan. Dayè m rebite bagay sa, m pap manje l. Swa ke w kite m konsantre m sou jwèt la oubyen m ban nou kay la. Bon, mesye e jèn menm jan avè m nou ye, m pa ni espyon, m pa ni toutè. E m byen kontan tande avi nou tout. N ap pale gwo bagay, n ap di bagay sa n ta renmen posede, ki sa n ta renmen ye mesye. Trè bèl avi, mwen gen anpil bèl rèv. M ta swete nou pozitif sèlman ti mesye. Ti mesye, ou wè kote nou chita la, anyen p ap vin jwenn nou. E nou se jèn menm jan avè m. M pa kwè gen nou youn la, bon, yon sèl nèg m panse, si m ap gad sou aparans ki ka pi gran pase m. Apre sa, nou ka gen menm laj avè m, oubyen nou pi gran pase nou, nou menm ki la. E ou wè chita la chak jou, pandan n ap rakonte rèv nou, sa n ta renmen posede san n pa fè anyen, anyen p ap vin jwenn nou la. Se nou menm ki pou met men, se nou ki pou manyen lavi a tout kote, avèk bon espri, pozitif, pou n ka rive genyen tout sa nou di nou bezwen genyen yo la. M konprann tout sa w di yo, men èske ou gon pwojè pou nou? Ay, gon pwojè pou nou. Mesye m menm jan avè nou wi. M pa gen pwojè pou nou. Men sèlman, m ba nou tout sekrè yo deja. Mwen menm, m pa ka fè anyen pou nou nan moman. E si m te gen, m tande avi nou, m te ka kreye anplwa. M fè nou chak jwenn yon bagay n ap fè epi pou n ka ekonomize, pou n ka reyalize rèv nou. Men m pa gen anyen m ka fè pou nou. Se sèlman konsèy m ka ba nou, ede nou rete pozitif, ti mesye. Motive nou, anyen ankò wi. Kèt mesye! Misye ap mal jwe. An m di w zanmi, sa w t di tankou gen lajan n ap fè, fòk nou fè l pozitif. Si tout fwa l vin negatif tou, nou kapab fè l wi zanmi. Paske chemen lajan pa gen pikan. Ou wè sa m di w la? Kijan w pral santi w anpè menn avèk yon lajan negatif? Pa egzanp, ou touye yon frè w oubyen w kidnape yon sè w pou fè kòb. Kijan w pral santi w a lajan sa? E ou menm ou gen fanmi tou, pitit, sè, manman. Si sa ta rive yon fanmi w, kijan w t ap santi w? Ban m di w byen. M tande w ap ranste la depi talè a. Sa w ye? Yon rapè w ye? W ap rape oubyen w ap preche la? Ya wè sa monchè. Paske yon vye, ban m di w byen, yon vye peyi deja pa ofri nou anyen. Ou vin la, m pa konn si se rape w ap rape. Sa w vin fè la? W ap preche? Yo! Sa k gen la? Ki kote w ye la? Yo, m pa nan pil pawòl anpil, rive sou mwen kounya. Ou konn kibò deja wi, ou pa konn kibò w konn jwenn mwen? Depi m di w m pa nan baz rive sou mwen, ou gentan konn kote w ap jwenn mwen. Kounya m ap tann ou. Yeah. Bon! M pa ni rapè, ni pastè. M pa ka preche w. E si m te youn nan sa yo baz, m t ap gen anpil talan menn. Paske m gentan konnen m t ap ka fè l. M t ap fè l byen pou m te fè anpil kòb e m t ap fè l pozitif tou. E ou sot di yon bagay menn, ou di peyi a pa ofri nou anyen. Peyi a pa dwe n anyen non, e nou k dwe ofri peyi a wi. Sa n ap ofri l la? M di nou deja mesye, travay. Kèt, Travay, tout travay nou fè bon depi n fè lajan pwòp. Travay, e nan travay, menm bib lan rekonèt travay mesye, travay pou n fè kòb pwòp. Oh, bòs la. Gen. Koze. Yo, sa w ap fè konsa? Ou konnen m ap brase lari a, ou konnen fò m brase lari a. W ap brase lari a? Epi anyen pa rive nan baz? Ou konnen m poko jwenn anyen bòs la. Ou konnen m poko m nan lari a. Sa ke m t ap di w avan, fò nou wè si n te ka jwenn kèk grenn nèg. Sa sanble bon wi bòs la. Ban m di w yon bagay. Pa bliye, lè w te rankontre m, tout sa m te di w. Nan klan pa m nan, se sa k fè w wè tout nèg ki t ap travay avè m, m revoke yo. Ou wè nan klan pa m nan, depi w nèg avè m, ou avè m. Ou konnen byen, yo toujou di w sa, krizokal pa lò depi l ye, jete w jete l. Trayi lanmou e lalye. Si w avè m, w avè m. Si w pa avè m, pa kanpe dèyè m. Ou dezyèm chèf dèyè m. So, si m rele w, m di w m gon misyon, se avou zòt chèf. Pa ti mayo kale kò l sou li l ap vin radote nan tèt nou la. E paske l gentan wè sa l pral manje lakay li avèk lajan sal ou a. Si w konn yon moun ki ka retire nou nan sa nou ye a la, mennen l ba nou. Wi men ou pa wè kot misye te vin rive avè n tou misye ap vin pale nou de bib tou menn. Nèg sa yo depi wè bagay lakay yo gentan fin aranje, depi wè kabann nèg sa yo fin aranje, ou menm kap dòmi atè a, yo vin preche w menn. Misye mèt ale papa, bon m al pran bagay misye, m kwè se misye lejè la. Vye bagay la frè, misye mèt ale papa, misye mèt ban nou espas la viv la nèt. Mesye sa pa pou nou non mesye, m pat mande w. Pou nou ka pale mesye, pou nou ka pale mesye. Ah pale nou bezwen pale. Mezanmi degase la papa. Sa nap fè a misye? Oh la e pou nou l ye mesye, nap mande sa nap fè avè m nan. Zanmi deplase yo di w deplase. Kòm wè nou e nèg negatif nou ye, nou negatif nèt. Nou deplase la mesye men m pa kite la pou nou non. M pa kite la pou nou. Se konsa l ye papa. Epi bagay sa yo nap di a mesye, mesye m swete nou chanje men. Foute fase w la papa. Ah vin chanje. Ke lòt semèn nan si misye dèyè vin preche nou konsa e nou pa pral konsa non. Nap met nan men misye men, nap met nan men misye. Bagay la pa dwe konsa papa. Yo men, misye vin deranje nou la men. M santi m ta fout misye de twa kout pye men, m choute la kout pye baz. Yon lòt semèn nan lè misye move chans gen dwa pou misye tounen la ankò lòt semèn nan ansan l prale. Ebyen nou pap twò rete la non. M pap rete. Nou lage pye nou. Fò m al brase tou. M al louvri. Sa ou konnen mwen m ap voye nou pa gen pwoblèm. Ou konn depi w pale se avou zòd. Depi w gen yon misyon la san li ban mwen. M pap ba w manti. Non sèlman ou gen pou w rantre nèg nan baz la pou baz la ranfòse, epi gon ti dam ki nan zòn nan tou m bezwen kontwòl li. E ki ti dam ou bò sa? On sèten de limenna yo ban m on antèn sou li ki rele Lori. Lori. M ap pran enfòmasyon sou li pou m konnen kiyès li ye pou m ka konn sa pou m fè. Men vivan w bezwen l oubyen. Yo, fò m jwenn li nan depla menm. Pase m gen kèk enfòmasyon fò m mande l de plis. E si l pa admèt avè m, se li k ap wè l. Men, pa gen chwa non bòs la. Men, n ap wè nan baz pita. M ap brase lari a pou m fè bagay, tout bagay nan men w. Ou fin pale bòs la. Bòs la fache menm respè a pa ban mwen non. E sa l ap frape m? Gade yon zanj. Kounya zanj e sou tè a yo ye kounya. Non, m gen enpresyon se yon misyon Bondye voye w vin ranpli sou tè a. Bonswa demwazèl, m bliye di w bonswa, kòman w ye? Kòman sa bonswa sa mesye? Waw, yon zanj tankou w, demare figi w. Ok, bonswa mesye. Demare figi w. Bonswa mesye. Waw, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? M anfòm gras a Dye. M vin pi anfòm paske m frape avè w, m beni. Frape ak yon zanj se pa yon bagay ki fasil. Men Bondye fè m gras, m kwaze avè l sou tè a. On zanj? Yes. Ey, ou pa pran leswen pou ta gade w nan yon miwa. Oubyen m se premye moun ki di w sa. M panse bò isi a pa gen jèn gason, si se bò isi a w abite. Wi, se bò isi a m abite, sa w t ap di? Waw, ou konnen m ta renmen kwaze w chak jou nan vi m. Men, nou pa ka anplwaye yon lòt mwayen kòmsi pou n ta wè, menm si nou pa wè an chè, pou n ta wè an espri. Ann pataje nimewo telefòn nou. Nimewo telefòn? M pa gen telefòn. Waw. Sa se yon lòt pwoblèm. Men m ta swete wè w ankò. Men kòm ou ta swete wè m ankò, m pa gen telefòn, ou pa achte yon telefòn ban mwen? Waw. Ou vo plis ke yon telefòn. Gade w byen. Ou vo tout sa k bon nan mond lan. Men poukisa ou mande m yon telefòn? M poko konnen w. Paske m pa gen. M poko konnen w, ou poko konnen m. M ta vle nou youn konn lòt plis. E pa w konnen m kounye a, m espere ou ka ban m telefòn nan. Waw, m poko konnen w non. M kwaze w sou wout mwen. M kwaze yon zanj ke Bondye voye ranpli yon misyon. Chans pou mwen se avè m li kwaze. Men, m panse nou chak nan lari a pou yon koz byen detèmine. Ou pral yon kote, m pral yon kote. M panse nou ta swete rewè ankò. Non pa m se Nathan. M se Laurie. Se te yon plezi pou m dyaloge avèk yon zanj. Men ok, pa gen pwoblèm, bòn wout. Mèsi, ou menm tou. Ok. Waw. Gen bèl moun sou tè a wi. Yo, m se frape men, nou pa wè kès frape a men. M santi m frape w nèt wi men. Tounen avè m nan men. M pa wè sa w ap di m nan la baz. M pa wè sa w ap di w la. Se pa kès w ap pale avè m. M wè m ap pale a yon nèg. Ou ap pale a yon nèg, ou pa sot frape m konsa. Yo, m tèlman gon grangou k ap pote m ale la baz. M santi m pa ka rete nan pale ansanm avè w la baz. Ou pa ka rete ap pale? Yeah. Bon ou frape m kounye a w di w pa ka rete ap pale. Ebyen eskize zanmi m. Sa pale sa kote w pral kote w ap bay la? M ap rive devan la frè. W ap rive devan. Bon kòm ou di konsa e ou nan grangou la men m konprann ou. Men si w ta panse menm ke ou ta brase lari avè m. Brase lari a? Wi menn. Ki jan de djòb ou fè nan lari a? Brase lari a menn. On bòs menn, misye voye m fè menn. Map brase lari a, misye ap jere m. Pa gen pwoblèm non. Èske ou se yon moun ki ka fè konfyans? Monchè, map pale bagay serye avè w, wap di se pa konfyans menn. M pa pou di w sa menn. Èske w enterese menn? Yo, pa gen pwoblèm non, m ap ba w nimewo telefòn mwen baz. Non monchè, mwen pran pa m nan pito, m konnen m gen twòp bagay pou fè, mwen pran pa m nan. Mwen met pa m nan kou. Ok, sa e nimewo m, ou mèt pran m prive. Men ki non frè? Ou mèt mete Gito menn. Ou mèt mete m an kontak, m ap pale ak bòs sa yo tou, m ap mete go nan baz sa menn. Pa gen cho non frè. E pa bliye ban m bo non menn. Yo, n ap pale frè. Pa gen cho baz. Ok, frè.